fò m di w byen, mwen kontan jodi a la pou m oblije esplike popilasyon an e pou m entèvni tou sou emisyon Boukante Lapawòl pou m esplike popilasyon an kòman nou ye, se ke nou anfòm, men se gras ak Bondye ki fè nou kapab la jodi a pou nou fè ti pale avèk pèp la. Kisa k pase w efektivman, èske te gen de tantativ ki fèt sou ou menm, sou pèsòn ou? Wi, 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 efektivman, nou genyen, tankou, nou menm, depi nou te konnen nou te toujou ap anonse yon bann aktivite ke nou gen pou fè premye janvye a. Epi bon, depi nan, depi. Anfèt, 7 fevriye a, 7 fevriye a. 7, wi, 7 fevriye a. Pa rapò avèk aktivite nou te genyen, epi pa rapò a angajman nou genyen, se gade nou gade nou wè nou t ap resevwa anpil move apèl, e pèsekisyon, eksetera, tout kalite bagay. E bon, jou 6 fevriye a, nou oblije kòmsi depi nan nwit, nou te tande tire nan zòn nan, tou pre m nan. Bon, m pa tèlman entimide, se nan demen si Dye ve, gen anpil kout fil nou resevwa ki di nou deplase, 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 deplase. Se ga, epi efektivman, fanmi an m gentan oblije deplase ansanm avèk li. Nèg oblije kòmsi kounye a imedyatman m fin deplase, nèg gentan oblije atake kay la, baryè, kraze bagay eksetera. Kounye a la, lè n rive sou Boudon an menm, kounye a la gen moun ki kòmanse ap swiv nou, ap swiv nou. Se vòltije n vòltije, se de jistès nou sove. Se ke kòmsi, bon, afè bagay kay sa pa tèlman ban nou pwoblèm, paske depi fanmi an te gentan deplase, nou pa gen anyen, nou pa gen anyen tankou kòmsi bagay ki rive nou o nivo tankou kòmsi katouch, nou pa pran katouch, nou pa oblije bagay gen. Men yo fè atak la sou kay la, yo, lè m fin ale, m tande di yo piye kay la. Bon, menm ke yo piye, sa pa pwoblèm pou nou, men nou deplase, nou sove de jistès. Se pa rapò avèk batay n ap mennen, se pa rapò avèk angajman nou pran pou peyi a. Bon, tout nèg ou konnen ann Ayiti, moun yo pa konprann ke espri de tolerans lan pou yo genyen l, tou senpleman depi yo kont, ou dwe kont tou. Se nan sans sa jounen jodi a la, epi anpil moun te konnen m mouri tou, paske pou rafal katouch ki t ap fèt sou Boudon an, epi lè yo wè e mwen k ap pase tou yo, se sa k fè jounen jodi a la, nou la, nou di Bondye mèsi. Se sa. E men, e pou, jan n te anonse ke anpil aktivite ap fèt sou Channmas lan, nou te konstate an lye e plas, se te lòt gwoup moun ki t ap rele aba Ariel Henry ki te okipe espas lan. Sa vle di, èske ou pa te ekri lapolis pou w te anonse l ke gen de aktivite ke n ap fè sou Channmas? Bon, efektivman, lapolis te okouran. Bon, menm nou menm, menm ke pa t ekri lapolis, sa pa t ap pwoblèm tou. Men, si yo te konn, yo te okouran. Men pwoblèm ki genyen, se paske avèk tout moun nou te gen aktivite sa yo pou nou fè Channmas la, epi menm moun ou wè ou ki avèk ou yo, ebyen gwoup nèg ki di yo nan fè revolisyon an, nan fè revolisyon pou kraze peyi a, nèg yo bay militan yo prèske yon seri militan gwo kòb pou leve kont mwen. Sa vle di gen gwo konplo, gen gwo konplo k ap fèt anba, sa vle di imedyatman m te annik desann anba pou te fizye mwen. Gen nèg menm ki ta pral abiye an inifòm swa lapolis oubyen de sa sa l ta pral ye a, yon fason pou te avèk mwen. Lè gen gwo konplo sa yo fèt, anpil moun ap di non, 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 pa desann, pa desann. Se youn nan rezon ki fè, se youn nan rezon nou pa desann yon fason pou nou te sove vi nou. Men te gen gwo konplo, tout konplo te fèt pou te asasine. Se sa k fè w wè nèg, lè nèg yo gade yo wè yo pa wè m Channmas, yo oblije al chèche vini lakay mwen. Se menm gwoup moun sa yo ki te oblije gen paran an, pandan pa egzekite, yo oblije wè yo pa jwenn mwen Channmas, yo t ap chèche mwen. Èske w konprann? Se sa k fè ou wè se Bondye ki sove nou, se pa pa rapò avèk kòmsi yo. Bon, m menm kapab di wi, yo aprè Bondye. Men Jérôme, m pa konn si w gade rezo sosyo, gad Facebook, dan Gonayiv, dan Okay, dan Tigwav, men ou pa konstate gen anpil moun ki pran lari e ki mande PM Ariel bay demisyon l. Bon, mwen, m ap eseye fè anpil jimnastik la pou m kapab gad kesyon sa avèk, ansanm avèk ou. Men èske ou menm, menm jan avè m, menm jan anpil moun, ou gade rezo sosyo, jan gen anpil moun ki pran lari k ap mande demisyon Ariel Henry? Ou konstate sa tou? Guerrier, efektivman nou gade, nou wè sitiyasyon an. Men gen de bagay moun yo pa konprann tou. Moun yo pa konprann sitiyasyon an, ki sa k fè sa? E si w ta di w ap retire PM Ariel Henry, se pa kiyès w ap ranplase? Non, non, nou poko, nou poko, e nou poko nan retire a. Men èske ou menm, pa egzanp, e kretyen de ton eta, paske ou konnen fò m ajoute sa, paske gen moun ki pa konn sa, men èske ou konstate anpil moun pran lari nan diferant vil pwovens? Èske ou wè sa menm jan avè m, jan m gade l la? Wi, mwen wè sa. Men fòk m ta vle popilasyon an konnen tou ke PM lan se nan goumen li avèk gang a vès, se nan goumen li avèk gang a sapat, se pa fòt li, se pa li menm. Monchè, m byen kontan jwenn avè w. Men lè w di l nan goumen ak gang a vès, de anfèt, eksplike n, gang a vès, kiyès sa yo? Gang a vès la se yon ansanm de politisyen tradisyonèl. Se yon seri moun ki oblije, k ap goumen, k ap kriye pou pouvwa. E lè moun ap goumen pou pouvwa konsa, li ka fè tout bagay nèt, li ka kraze peyi a. Bon, kòman w konprann, Guerrier? On seri nèg te nan pouvwa, ap fè gwo lajan nan pouvwa, jounen jodi a, lefètke nèg la leve kòmsi li oblije kòmsi l oblije l wè bagay la ka chavire, li soti kò l. Soti l soti kò l la, se tankou m ta di l pa t janm manje lajan pouvwa, l pa t janm nan pouvwa ditou. Epi ou wè nèg la nan lari a, fòk Ariel ale, fòk Ariel ale. Bagay sa, ou konprann, bagay sa fè m mal mwen menm. Èske ou konprann kounye a gen yon seri moun menm ki sòt, ki pa konprann anyen, yo ap mache dèyè moun nan. Tandiske avèk menm lajan pouvwa sa, menm lajan moun nan pran nan pouvwa, se avèk menm lajan sa l ap fè manifestasyon, se avèk menm lajan sa, pèp la menm pa konn sa. Èske ou konprann sa m ap di w la byen? Se nan sans, si w pèmèt mwen la m ka reziyen m site non. M pa site non wi. Èske ou konprann sa m ap di w la byen? Bagay la fè m mal, gen de bagay moun yo pa konprann sa k ap pase. Yon seri moun ki nan negosyasyon, epi pandan moun nan nan negosyasyon, lè l mande gwo non, yo pa ba l gwo non a ou wè menm. Men ban m di w yon ti pawòl, e poukisa, bon, m fè w anpil kredi, E dèfwa lè w ap pale, e mwen m toujou di l sa nan mikwo a la, lè yon moun bezwen konnen sa k ap pase anndan pouvwa a, lè yo bezwen konnen ki aksyon pouvwa a pral fè, se ou pou yo tande. Men kisa k anpeche la a, jan w defann Ariel, poukisa w pa pran de zanga, paske gen de gwo angajman ke w pran, men di nou kiyès sa yo k ap negosye a? Paske m konnen w pa ka bay manti sou moun yo tou, paske manti a pa ladann. Ki moun sa yo, tande, ki moun sa yo k ap negosye e k ap fè mouvman san manti? Bon, n ap di tout, bon, bon, gen, ban m di w byen. M ap de, m pa plonmen non, men pèp la ap konprann. Non, gade, ban m di w yon ti bagay, gade, ann ede peyi, tande, ann ede, paske ou wè egzèsis w ap fè la, se yon gwo egzèsis ke l ye. Dayè, ou gentan angaje w deja, ou mouri deja, wi. Sa vle di e Bondye k ap pwoteje w. Men, pito w mouri pou listwa e pou laverite. Ban nou kèlke non san, men vrèman san manti. De twa nèg ke w konnen, de twa nèg ou konnen k ap negosye e ki nan lari a k ap mande depa Ariel. Bon, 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 moman, bon, m kapab di sa, nan moun k ap, ki ta, ki ta, ki te tounen nan negosyasyon, m pa vle frajilize bagay yo twòp nan moman. Non men tande, gade, ou wè nan faz sa, gade, nan faz sa la, nèg sa yo pa ka tounen nan Ariel ankò, ou dakò? Yo pa ka tounen? Se panse sa wi, ou panse. Ok, ban mwen de, ban mwen de, ban mwen de twa non. Di l pou listwa. Bon, ok. Pou zafè negosyasyon, ou te wè Claude Joseph efektivman te nan negosyasyon. Ou wè tou, genyen moun ki te voye, ki te nan negosyasyon, ou wè, jounen jodi a ou wè Reynold Georges ou pa tande l. Sa vle di ou wè tout deklarasyon Reynold Georges. Ou konprann? Gen de bagay ou pa konnen. Sa vle di gen de bagay tou, gen moun tou ki gen, ki gen ti negosyasyon gen dwa k ap fèt tou, yon fason moun nan e pa li parèt dirèkteman. M pa vle kòmsi site kèk non twòp, men Ok, ok, men kounye a, ban m di yon ti bagay. M pa frajilize sa. Ok, m p ap ke frajilize l. Men ou wè tout moun, dayè ou sot di l, anpil moun pran lari an mande depa Ariel Henry. Men gon bagay ou sot di la k on ti jan grav. Paske ou menm kòm pwofesè, pa nenpòt ki pwofesè, dayè pwofesè lise, ou se yon nèg kòmsi leta rekonèt. Dayè m ap gad kapasite w pou w defann yon pouvwa, ou menm tou w te ka premye minis. Men lè w di pa egzanp kiyès ki pral ranplase Ariel la, èske w pa panse se yon mank dega a sò a moun ou ye a ou menm? Lè w di kiyès ki pral ranplase l la? E kòmsi se misye, se Ariel ou le néant. Èske w pa panse ke ou pa fè tèt ou konfyans tou ou menm kòm moun lè w di kiyès ki pral ranplase Ariel la? Trè byen. Trè byen. Ebyen, an nou fè yon analiz pou wè. Nan batay sa ou wè k ap fèt la la. Ou wè nèg yo, se nèg yo, ou wè nèg yo ki mete ansanm, tout nèg se zafè pa yo y ap regle. Ou wè chak moun yon bò. Pa gen moun ki ka, pa egzanp, si, èske ou wè tout nèg yo met tèt ansanm, yo gen yon ajanda byen defini? De kiyès w ap pale? De ki moun? De ki moun? Ke Claude Joseph, ke Moïse Jean Charles, ke Guy Philippe, gade byen pou wè, chak moun ap regle zafè pa yo. Gen k pè lonmen non lòt. Wi non la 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 ou gen rezon gen gen k pa ka site non nèg vre nan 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 swa nan entèvyou oubyen nan konferans bon la m ba w m ba w rezon youn youn pè lòt youn pè lòt sa vle di tout non Guy Philippe Guy Philippe site non Moïse men se Moïse ki pa twò site non Guy Philippe wi wi sa vle di Moïse menm ou konnen menm tou byen sa k ap fèt la gen nèg se woulib y ap pran. Ki moun ou pa wè gen ki di konsa kòm tèl lè ka pèp la ka pran lari banm tou oblije di m lanse manifestasyon ou wè Moïse Jean Charles di li lanse pa l depi nan dimanch ou wè l pa mache lòt la di enben banm lage pa m nan le 5 sa vle di lè a di se yo ki mete m nan lari a se wout li ann pran egzanp Guerrier. M pa konn si, m pa prese non pou m pale non, m pa konn si w ap ban m de twa minit pou m pale si m ka. Non men mwen te plis rele w pou kesyon sante paske mwen menm m ap gade w, ou se yon nèg a mon avi ki gen anpil kouraj. Mwen di mo kouraj lan se paske lòt mo a yon ti jan ka parèt pejoratif. Men w se yon nèg ki ekstrèmeman kouraje, Se vre ke w ap fè kòb ou tou, paske ou di dèfwa yo voye je gade w, yo ba w yon ti bagay dèfwa. Men, si w ka pran gwo angajman sa, se pa yon bagay ki piti. Malgre w ap gade tout moun sa yo ki kont Ariel epi ou menm ou reziyen w. Hein? Pa manyen PM nan wa boule tande. Ou manke boule ou menm. E w ap dakò. Ariel p ap gen anyen non. Men premye moun k ap gad kijan w an difikilte kounya. Men yo pa fè Ariel anyen. Yo pa ba w sekirite. Dayè ou travay pou pouvwa plis ke Michel André. Wi, ba yo se konsa, de tout fason nou menm nou konnen nou gen kwayans, nou gen konviksyon tou. Kòm di w byen Guerrier, se pa moun ki pa ofri nou. Gen moun ki nan opozisyon ki fè nou gwo òf pou yo gade si yo te ka oblije atenn nou. Men nou menm nou konnen kòm si nou gen konviksyon, nou gade nou wè ba yo, nou ta swete kòm si ba yo chanje. Men lè nou gade nou wè chak moun ap regle zafè pa yo la. Ou wè la, Guerrier w ap tande mwen? PM nan p ap janm ale. PM nan se li k ap rete òganize eleksyon. Nèg yo te bloke 2 semèn, yon semèn, PM nan ap toujou rete. Paske nèg yo pa janm, e pa gen yon antant vre. E l bon pou nou. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Men, Jiro, ban m di w, kite yon ti pòt ouvè. Ban m poze w kesyon sa a. Ou wè, m ap kite yon ti pòt ouvè paske ou pa konn lavni an. E si Ariel ale, Èske w pare pou mande pèp la ekskiz pou sa w te konn fè yo? Enben, ok. Enben, sa se, enben, pou m ta mande pèp, pa gen pwoblèm m ta mande pèp la eskiz non. Fò moun ki ta vini an, li ta fè pi mye, pi mye ke Ariel. E, Non, li ta fè, li ta fè oubyen li ta fè mye pou, ke Ariel? Men Ariel pa fè anyen. Non, fò, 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 wi. Non, non, li fè pèp nan, bon, li fè gen kèk bagay ou pa ta panse, men jounen jodi a gen kèk abolotcho moun ki t ap fè sanblan ap goumen pou pèp. Poutan se manti jodi a w dekouvri yo. Jounen jodi a ou wè gen yon gouvènman ki mozayi pou jwenn tout kalite moun. Jounen jodi a se premye fwa ou gade wè gen afè sanksyon entènasyonal, yon bann moun ki te gaspiye lajan leta, ou wè gen lajistis men gen yon bann bagay ki fèt monchè. Gen sanksyon lokal, gen yon klas politik tradisyonèl k ap disparèt. Èske w konprann? Atò ou pa ka di ou pa e pa sou gouvènman an. Èske w konprann? E pa sou gouvènman ou jwenn sa yo? Non, tande, ok, Jiro, m ap sèlman poze w kesyon sa an tèm de reyalizasyon. Pou rezoud kesyon ensekirite a ke moun ladann la, bon, se vre ke ou pap gen repons pou li, men fè jimnastik la kanmenm pou jwenn yon repons. Ban m yon aksyon, pa egzanp, pouvwa sa fè pou montre ke l anvi eradike gang anndan peyi an, menm jan yo fè gwo aksyon yè pou yo kraze manifestasyon an. Ban m yon grenn aksyon epi m ap satisfè. Trè byen, trè byen. Bon, ou kapab wè apati avèk DGLB gen anpil jefò ki fèt, malgre ou wè E lan goumen m di w. M di w lan goumen paske chak fwa ou wè yo mete dakò yon kote, nèg yo al mete yon gwoup gang yon lòt kote. Kòm ou t ap mande m yon premye aksyon gouvènman fè, ann gade byen nou te gen yon gwoup gang ti makak. Èske w tande zafè gang ti makak ankò? Nou fin avèk sa. Jiro, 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 e anwa m abite wi. Wi, wi. E ti makak te mete m deyò tou. Mwen ka eksplike w kijan sa fèt. Se pa direksyon jeneral lapolis ki fè sa. Si w vle, m ka eksplike w li. Se gouvènman, se gouvènman. Jiro, ma, tande, Jiro, tande fò. Ou konnen m pa konn bay manti. M abite anwo a. Wi, wi. Sa vle di ke se pa gouvènman, se pa ni gouvènman an, ni direksyon jeneral lapolis ki fè sa k anwo a. Ou ap pale de sanksyon, eksetera. Nan rapò, e mesye ekspè yo te vini, yo di sa. Sa k fèt Laboul la, se chak grenn sitwayen anwo a ki pran de gwo angajman avèk de polisye k abite nan zòn nan, men se pa direksyon jeneral lapolis lan ki vini, ki monte de operasyon pou al demantle gang. Ou wè m ede w nan sans sa, frè m. Kounye a, di m yon bagay, reponn kesyon m nan kounye a. Gon, di m yon bagay ke w fè ou santi ke yo anvi rezoud kesyon sekirite a. Bon, mwen gentan ba w egzanp, non, ou di m konsa, chèche lòt toujou. Non, pa chache, ou poko, non, ou pa t konnen. Ok, ok, ok. M ede w, ou pa t konnen. M ap ba w lòt, m ap ba w lòt. Non, e pa yon lòt, non, ban m yon grenn, e pa yon lòt, ban m youn. Ebyen, sa m ap di w byen, ebyen, lè w, pou rezoud pwoblèm sekirite a, kòm PM lan gade l wè kòmsi pa rapò avèk gwo zam ki nan men nèg yo, yo fè apèl avèk yon fòs etranjè ki gen pou rantre la nan mwa fevriye a la. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Sa vle di, nèg yo wè fòs la pral rantre, e yo wè tout bagay gentan prèske klè la pou fòs la rantre. Yo pa ta renmen fòs la rantre, se sa k fè yo bezwen bloke peyi a. Men fòs la ap rantre kanmenm. E fòs la rantre, sa, wi, ap rantre kanmenm, kòm di w byen, ou pa wè prezidan Kenya sa l di, li di li abitye patisipe nan kèk entèvansyon entènasyonal deja san yo pa pase pa Kou Siprèm lan. Sa vle di, wè pa wè, Kenya ap rantre, fòs la ap rantre. Se yon bagay ki trè klarifye deja wi. Ou konnen, m ap ba w verite aswè a, e si w pa t konn sa m ap di w li, gen yon nèg ki apresye w anpil, se Guerrier Henry. Men, m ap mande tout peyi a an jeneral, lè Ariel Henry ap kite pouvwa, pwoteje Giraud, paske m sèten ke n ap bezwen l nan yon lòt lign nan konba anndan peyi a. M mande tout moun nèt nan peyi a pou yo pwoteje w. Ou konn poukisa? Paske ou se youn nan pi gwo kouraje ke m konnen. Kòmsi m ta di w, m gen enpresyon ou pi Ariel ke Ariel. Èske fanmi w pa konn, èske fanmi w pa konn pè? Madanm ou, pitit ou, yo pa konn di w pa antre nan bagay konsa? Wi, madanm mwen men gwo bri lap ban mwen, pandan wap di sa la. Men m reziyen mwen, m reziyen mwen. Pafwa e kòmsi m ta di w, lè map pale nan telefòn men se yon kote pou m oblije bagay men èske w konprann, depi lap tande Theriel oubyen lap tande menm tout li toujou ap tande nouvèl. Pa tande, pa tande. Men, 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 m pa konnen non, men ou gen anpil kouraj. Monchè, m felisite w pou kouraj ou, men map mande peyi a pou yo pwoteje w. Paske peyi an pap dakò, jan map gade peyi an la, yo pa nan Ariel la, men ou menm ou fokis, ou rete la, men map mande w pou pwoteje tèt ou. E m pa kwè ke pouvwa a jere w vre jan wap jan wap travay pou li a. Bon, ou konnen nou pa ka al an plenyen. Granmoun nou ye, nou pa ka al an plenyen. Ah, de ou pa plenyen, ah, men ou byen pase, ou byen pase. Monchè, kouraj, kouraj epi pwoteje tèt ou. Ou wè m mande peyi a sa, paske pou mwen, Nivo kouraj ou, ou wè m mete l kouraj wi, paske gen yon lòt mo m te ka itilize men lòt mo an ti jan pejoratif, men ou gen anpil, anpil, anpil kouraj pou ka fè gwo aksyon sa, monchè, m mande peyi a pou l pwoteje w paske kanmenm e w ap gen pou konprann yon lè lè je w kale w ap di kèt mesye m te renmen PM nan se vre men apa misye pa t konn fè anyen vre. Jiro kenbe la. Sa fè m plezi mèsi kontinye. A bientôt, bonne nuit. Kenbe la. Dakò, dakò, dakò.